Yo, sa k pase, men? Monchè, se twazyèm rele m rele w la, papa. Bon, chak fwa m rele w, m pa janm ka jwenn ou nan telefòn. Kounye a e kòb pou moun gen pou w twouve w nan telefòn, men. Ban m nouvèl ou non ak travay la, monchè. Monchè, nèg atè plat, papa. M ap pran t-shirt ou. Ya, monchè, m atè plat. Ok. Talè, m ap rele w. Koukou, mon ami, men bon gason, hein? Enfòmasyon pou nou te, ok, ebyen ok. Cheri, si w ap soti, se granmoun ou ye. Èske m ka mete kòd nan tèt ou pou m kapab soti, bebe? Cheri, se pou nou granmoun nou ye. M ta renmen konnen si se avèk tèt mwen sèlman m ye. Ou di moun nan w ap soti. Bon, lè li ta di konsa, ki kote w prale? Ak kiyès ou prale? Kisa w pral fè? Li vini ouvri bouch li, ok. Ki kote ou prale? Ak kiyès ou prale ankò? Zòt kounye a, kounye a, ou konnen mwen ki kote m prale ak kiyès mwen prale. Pa sou an nou p ap soti ankò. Lage! M te kòman m p ap soti a. Pa sou an nou p ap soti ankò. Kòman m p ap soti ankò a? E pa granmoun m ye? Kòman ou granmoun nan? Wi, e pa granmoun m ye. Talè ou fèk di se granmoun Ou bliye si m apèn di konsa ke ou se granmoun ou ye, ou di m konsa si m te konnen, si m pa konnen se granmoun ou ye. Ebyen bon konnen se granmoun m ye, ou di m pa soti. Ebyen tonnè kraze m sou fyèl mwen w ap pase la pou soti la. Ebyen m ap soti. Ebyen fè m wè w soti la. Ou pa te gentan aksepte ke m te soti. Pase w non. Men nou menm nou pa konn, ou pa konn sa w vle. Ou di m w ap soti, m di w ok, kounye a la ou vin reprimande m kounye a pou di m konsa ke m pa dis, m pa dat, epi konsa. Depi oparavan ou pa t ka di ke ou pa dakò, kòman ke se mwen menm ki pou di w men kisa pou fè a? E timoun ou ye? Sa menm se timoun ou ye? Ou pa di m sa pou m fè, men senpleman m konnen se granmoun ou ye, se nòmal si w ap soti. M konnen w ka soti. Sa bon pou pase antre. Pa fè m bagay konsa. Pase antre. Lage m, epi w ap kenbe men m byen di m di w m ap soti. E timoun ki ret ansanm avè w ye, pa fè m sa tande papa. Bat pou fè pitit pou lè w bezwen pase lòt pou pase lòt. Pase antre ou p ap soti ankò. Wè w ap chèche pwoblèm ansanm avè m. Se pa pwoblèm m ap chèche. M di w m ap soti, paske nou p ap ankò, w di ke m p ap soti. Se pa ou menm ki sot fèk di m la, w ap soti, ou pa mande w kote w prale, m lage w lib, m sesi, m sela, ou p ap soti ankò. Byen fèt, pa gen anyen k ap fè m p ap soti. Pa gen anyen ki pou fè m p ap soti. Ebyen soti pou mwen. E lè w konn soti, ou konn moun ki konn e konn soti. Ebyen ou menm ou pa konn sa w vle. M pa konnen non, ou menm ki pa konn sa w vle. M kite w soti se yon pwoblèm, m pa kite w soti se yon pwoblèm. Ou pa t santi w te kite m soti twò fasil? M te kite w soti twò fasil? Se yon doum gaz pou m te ba w. E bon doum gaz, yon doum dri. Wa fè m pase. Ebyen deplase la pou mwen. Fè m wè w fin desann eskalye a. E pitit ou ye. E pa m ap desann wi.